Yon istwa, yon reyalite, yon vi ki tris anpil. A wi, yon vi de mizè. Yon vi a 12 an, manman mouri, papa abandone, m pa bezwen di w se la mizè l pral kòmanse. Yon vi okenn dwa l pa respekte, yo fè l tout abi ki egziste. Yon vi chak jou l ap bourike, menm lè l malad pa gen okenn pitye. Yon vi malgre move tretman, soufrans, kalamite, li pa gen dwa pou l revandike. La vie de Clarisse. Se matant mwen ki ban m manje a wi mesye Jigou. Kòman lamèsi a fè ba w manje a? M pa di w m pa dwe w anyen isi a? E mwen ki dwe w manje, m pa dwe w manje, m pa dwe w bwè. Oke? A vle di e mwen k ap vin okipe w la pou papa w? Hein? Prete m sa mwen. A pa menm ase pou m ka manje a. Hein? Oh! Jigou, on ti kal manje matant timoun nan ba li ou pran l nan men l. M pa t panse sa pou ou non. On ti kal manje pa anyen non Jigou. Malgre ou gen pwoblèm avèk papa timoun nan, ou pa sipoze aji avè l konsa. An si m resi redi la yon solèy byen di. Hein, m ap travay mason byen di la pou m ba lamèsi a kwit 2 lè diri. Sa li pa gen pou l met devan Mika avè m wi, pou nou manje. E si rete rès pou m bay ladan. Mesye oo, ou wè lè yon moun gen yon timoun, li pa pran responsabilite l? Kounye a, gade poutèt yon ti kal manje, gad sa w fè l. Ti fanmi madanm ou ankò. Mwen vrèman pa kontan sa w fè a. Ebyen, m p ap ka rete non, paske m santi kè m ap rache. Mika, ann ale. Vava, kòman w ye madanm? Kote w ye? Epa m pa janm tande w. Mwen la wi, m ap fè efò. Ou konnen m gen pwoblèm. E sa k fè w pa wè m? Ann abese la pito n ka pale. Ann pale non Vava. Wi m konnen yo te kidnape manman w sa fè kèk tan, e kounya ki pwoblèm ki gen toujou? Pa gen mo non Lori, mwen pa anvi pale de bagay sa. Paske, a chak fwa sa vin nan lide m, mwen anvi etire tèt mwen sou tè sa. Oh! Kòman sa Eva? Sa w ap di konsa a? Wi, sa w wè m di w la se li m santi m ta fè. Yon vi san manman, san papa. M pa bezwen di w. Sa w gen la epa w pa pale? Sa w wè m di w la se sa wi. Mwen lage nan peyi a de bra balanse, san okenn fanmi ki ka ede m. Yon sèl grenn matant lè m genyen, li p ap travay. Li di l p ap ka ede m lan anyen. Li menm di m se mwen ki pral degaje m pou m pran swen tèt. Sa w di m la, sa vle di ou pèdi manman w tou? Wi, lè yo te kidnape manman m nan, yo te mande nou yon pakèt lajan ke nou pa gen. Finalman, m pèdi manman m. Fè respè w tande Mika, m pa nan jwèt avè w. Mika, m di w fè respè w, m ap pale papa w pou ou tande. Sonje m di w fè respè w Mika. Papa, ou wè Clarice mouye rad ki sou mwen an san m pa fè l anyen? Hein, m pa konprann. Kòman Clarice fè mouye rad sou ou a? Se ou ki timoun ki ret kay Clarice la oubyen Clarice ki se timoun ki ret lakay ou? Gade, vin pran kouraje nou la, m konnen si n te fè timoun bò bat. Mezanmi, Se Mika wi ki anmède kò l mesye Jigou. Li wè m ap lave veso dèyè a, l ap plede tou on pakèt ti wòch sou mwen. M di l fè respè l, li pa vle. M pa bezwen konnen. Flan kouraje nou. Oke? Kit Mika te ba w kou anvan, ki dwa w pou w remèt li? Hein? Kiyès ou ye? On ti san fanmiy tankou w, anba redi m resi kite w fè de twa jou la, epi se pitit mwen w vin bat? Ou pa konn kiyès mwen ye? Kote m pase pa bon pou mwen. Hein? Sa m fè pou sa m fè pou sa tout kote w pase fon mizè pou ou a? M te voye rele w la? M te di w la bon? Bon papa w di e malfèktè m ye epi l pran li vin lage w la? Ebyen w wè tout sa w wè l te konn di de mwen yo, se sou ou m ap di l. Pare men w! Pare men w pou m konnen si m si m fè timoun la pou bat. Pare men w! M pa bezwen konnen. Tonton Djegou! Pare men w! Pare men w! M pa bezwen konnen. M p ap fè sa ankò. Kisa? M te ba w dwa bat timoun mwen? Pare men w, m pa bezwen konnen. Ase! Ase kisa? Pare men w! M pa bezwen konnen. Papa w di, papa w di e malfèktè m ye. Papa w di e malfèktè m ye. Li di m touye moun. Li di e vòlè m ye. Pare men w! E pa w fè m fè flay? Pare men w! M pa bezwen konnen. Gade, wè, pa janm leve men sou Mika ankò. Gade, wè la? W ap fè jounen ajenou an la. Solèy la ap leve, l ap pran w la, l ap kouche, l ap pran w la. Ou tande sa m di w la? Ann ale, Mika. Non papa, pa fè sa, kè m fè m mal. Kè w fè w mal pou kisa? Hein? Dat m pale w ou pa jwe avèk tifi sa? Dayè m pa an afè, m pa an afè a papa, m pa an afè a pitit. Sa w wè m di e sa k pou fèt. Ann ale mwen. Ah ou nan pwoblèm. Bon matant ou a son timoun ou ye, ou pa gen ni manman, ni papa, epi li di w degaje w pran swen tèt ou, bon sa l voye w al fè la? Bon m pa konnen non. Li di m si m bezwen al lekòl degaje pou m peye l. Li di li p ap ka ede m nan anyen. Mwen pa konn sa pou m fè. Sensèman Lori, mwen pa gen de lide ke bwè pwazon. Soufrans lan twòp pou mwen. Oh! Non non, sa pa ladan l Eva. Bwè pwazon, Pa met vye lide sa nan tèt ou. Malgre m konnen moman yo difisil pou ou se vre. Ou pa gen manman, ou pa gen papa. Men pa abandone bay lavi. M konprann sa w di a Lori. E m byen kontan rankontre avè w la. E mèsi pou fòs w ap met nan feblès mwen. Men, sikatris yo p ap janm efase. Paske m p ap janm ka bliye manmi m ak papi m. Aprè Bondye, se yo de m te genyen. Kounya, toulède ale yo kite m. Se mizè m ap pase. Oh Clarisse, poukisa w kouche atè a la? Sa w genyen? Sa k ap fè w mal? Se mesye Girou ki sot bat mwen epi l mete m ajenou. Pye m ap fè m mal, m oblije kouche. Poukisa Jigou bat ou epi l mete w ajenou ankò a? Paske m ap lave veso, Mika ap voye yon pil ti wòch sou mwen, m di l fè respè l, m annik voye yon vye ti ta dlo sou li. Poutèt sa wi. Pou sa Jigou fè w tout mechanste sa? M pa wè poukisa Jigou pa vle wè w la non. Li pa konn wè lè de timoun ap jwe? Matant, mwen sonje papa m anpil wi. Li di l ap vini m pa janm wè l. Kòm se papa w, m pa ka di w pa sonje l, men Woje mechan anpil. Pou Woje vin la l di m konsa l ap mete w fè de twa jou ansanm avè m, pou samdi a fè 2 mwa Woje lage w nan men m, li pa konn sa w manje, sa w bwè. Men la m sot nan lari a la, m mache tout nan flanm solèy la pou m gade kote m wè l. M pa janm kwaze moun konsa. Men kounye a m gen pou m soti la, m pa konn sa m pral fè avè w. Ebyen matant, papa m pa janm vin dèyè m. Si w te gen yon lòt kote w ta mete m, paske m pa santi m ka ret la ankò. M pa alèz. M konprann ou, men pa gen lòt kote pou m mennen w. Ou oblije rete la. M pa gen lòt chwa, pitit mwen an. M p ap kapab non matant, m p ap kapab. O, adye! Ou mare pye m la wi. Antouka, anvan m ale, m ap jwenn yon solisyon avè w, pitit mwen an. Wi matant. Enben, leve atè a non, ann al dèyè a. Ann ale. Ou rann mwen tris wi Eva. Sa w ap di m yo touche m anpil. Sa k pi fè m mal la, ou pa gen okenn moun ki pou ede w. Antouka, lè m sot lekòl, m ap di manman m sa ak papa m sa pou m wè si yo ka ede w. Mwen t ap kontan anpil. Si w ka fè l, fè l pou mwen. Paske nan moman sa m bezwen èd. Mwen vle al lekòl, mwen vle reyalize rèv mwen, e mwen vle viv menm jan ak tout timoun. Ou pa bezwen trakase w. Moun lakay mwen se moun ki sansib anpil, depi m esplike yo sa, y ap ede w. Dayè yo pa menm konnen si manman w mouri. Esplike yo jan m di w la. Enben m ap tann ou. Ok Vava, m ale, n a wè pita. Dakò, m ap tann ou. Kilè w gentan jis la m ap rele w deyò a m pa ka tande w la. Se vant mwen k ap fè m mal wi mesye Gigou. Sa m fè pou sa? Sa m ba w pote mwen lè vant ou ap fè w mal la? Kisa sa gade m? Hein? E ki bò w wè la mesye a fè la? Mwen m ap rele l tout lè a m pa ka tande l. Mwen pa wè ki bò matant mwen fè non mesye Gigou. Pou kounya la mesye a parèt la epi pou m gentan pa wè ki bò l fè ankò. Men pran bokit sa al pran bokit dlo pote ban mwen ale vit. Vant mwen ap fè m mal anpil wi m pa santi m ka ale non mesye Gigou. Oh! Se sa k te rete? Enben w ap mete m deyò la? Si w la m pa ka mande w sèvis. Hein poukisa w la? Kisa w genyen ou pa ka al dan yon bokit dlo pote ban mwen an? M te ba w malad mwen.